Operasyon netwayaj sa fèt dimanch 10 jen 2012 pase a sou Gran Ri, Boulva Lasalin, anndan mache Kwabosal, zòn stad Sylvio Cator ak Matisan. Aprè kamyon SMCRS yo te fin ranmase fatra, sèvis ponpye te la pou lave lari a. Sitwayen ak machann yo ki rekonèt se yon bon travay, pwomèt pou pote kole nan kenbe lari a pwòp. Travay la trè byen, men jodi a demen, pou tout jou. Fè fòmasyon pou moun k ap jete fatra yo e ba yo yon ti ankadreman pou ke yo jwenn yon bagay pou yo mete fatra a. Direktè jeneral SMCRS la, Jean Donald Paraison, di enstitisyon an bay tèt li 3 mwa pou moun nan zòn metwopolitèn nan respire yon lòt lè pandan li mande konkou popilasyon an. 3 mwa p ap sifi si popilasyon an pa antre nan batay la, ok, paske nou p ap ka fè l pou kont nou. Nou p ap ka fè l pou kont nou, paske lè nou fin fè l, si popilasyon an pa pran konsyans pou l jere dechè a yon lòt fason, l ap wè sa li menm kote a. Dezyèm faz operasyon vil pwòp la se youn pami plizyè manèv SMCRS ap fè pou kwape fatra nan zòn metwopolitèn nan.